Pwogram viza HDA e viza HDB. Se yon pwogram ke Etazini mete pou yon ansanm de peyi. Pami peyi sa yo, Ayiti gen posibilite pou l patisipe nan tou de, ni HDA, ni HDB. Gen peyi ki elijib sèlman pou HDA, gen peyi ki elijib sèlman pou HDB. Youn nan pi gwo avantaj ke Ayiti kapab jwi nan moman an, li elijib pou tou de tip de viza sa yo, ni HDA, ni HDB. Ki mwayen ki pi fasil pou yon moun obteni viza sa a? Ki dokiman yo rekòmande pou al fè demand viza sa a? Ebyen, rete swiv mwen nan videyo sa a pou m pral eksplike w kòman ou kapab fè pwosesis sa a byen fasil. Pandan m ap mande w pou w kapab abòne avèk chanèl w ap gade videyo sa a, epi kite yon like sou videyo an. Pataje l avèk de twa zanmi w, fanmi w, epi nan kèlke gwoup, konsa pou tout moun kapab enfòme de bòn nouvèl sa a. Youn nan pi gwo kado w ka ban mwen pou fen dane sa a, se lè w abòne avèk chanèl mwen an. Epi tou ou pataje chak videyo m yo nan de twa gwoup. Epi san kont ou toujou j'aime videyo mwen poste yo. Konsa, m ap swete w jwaye Nowèl 2021, m ap di w bòn ane 2022. Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Deja m swete byenveni avèk tout nouvo abòne m yo sou tout platfòm ke m ap poste videyo, mwen swete nou byenveni nou lakay nou. Pwogram viza HDA e HDB se yon pwogram non imigran ki pa pemèt pèsòn vin imigre nan peyi Etazini. Se yon pwogram ki pemèt ou vin pase yon peryòd de tan ap travay nan peyi Etazini aprè pou tounen nan peyi dorijin ou. Pwogram non imigran sa a pa pemèt okenn moun vin enstale l nan peyi Etazini. Li pa pemèt ou vin imigre nan peyi Etazini. Li pemèt ou vin pase yon peryòd de tan ap travay nan peyi Etazini. Apre sa pou tounen nan peyi dorijin ou. Viza HDA li diferan avèk viza HDB an. Pwogram viza HDA li sèlman pou moun k ap travay nan agrikòl, ki diferan avèk viza HDB an. Pwogram viza HDB an li menm, li la pou yon lòt bagay. Youn nan pi gwo avantaj ke Ayiti ap jwi nan moman an, non sèlman Ayiti kalifye pou ni HDA, ni HDB. Gen peyi ki kalifye pou HDA ki pa kalifye pou HDB. Ayiti li menm li kalifye pou tou de. Pami peyi sa yo nou jwenn Repiblik Dominikèn ki elijib sèlman pou viza HDA ki gen a wè pou agrikilti sèlman. Ki tip dokiman yon moun kapab bezwen pou l fè demand viza HDA? Premye dokiman yo egzije pou fè demand viza HDA se yon paspò ki valide. Nou tout konnen pou n vwayaje ale nan yon lòt peyi, pou n idantifye nasyonalite nou, se avèk yon paspò. Dezyèm dokiman ke yo egzije, fòk ou gen yon sètifika travay tanporè ki pwouve ke ou pa pral pase anpil tan nan peyi Etazini. Se yon peryòd de tan ap travay apre sa pou tounen nan peyi w. Se pou sa yo mande w yon sètifika travay tanporè. Apre yo mande yon fòmilè epi yon foto idantite ki genyen mwen de 6 mwa. Apati de tout dokiman sa yo, depi w fin genyen yo, ou pa menm bezwen yon raketè akonpanye w pou fè demand viza sa. Se sèlman pran randevou w pou kapab fè demand viza sa. Deja m swete nou anpil prekosyon, anpil pridans avèk tout moun ki swadizan k ta di nou li kapab fè nou jwenn viza sa pou yon kantite kòb epi pou n al mete tèt nou nan cho. Fè pwosesis ou pou kò w, ou kapab toujou mande yon enfòmasyon, ou kapab toujou mande yon èd, men depi moun nan vini l ap mande w 2 3 mil dola, fè yon ti rale bak. Fè yon ti rale bak pou wè ki wout pou fè. San pou otan ke mwen menm m pa bezwen pran men w pou m di w fè la. Men m ap toujou di w pran tout prekosyon, pran tout mezi nesesè yo pou pa pèdi kòb ou nan lib. Deja m ap di w bon vwayaj apre w fin jwenn viza a. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw, a la.